Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Sa se Bòs Ben. Sa se Bòs Ben ki avè nou la. Bon. M te vle moutre nou. Egal la, m pa konnen èske m gen yon kamyon, oswa èske m gen yon gwo ti mal bourik yo gen de bò sak pay yo, ou konprann? Egal la, m ap prezante nou ti bagay m gen pou m met nan do m an atandan la. Men ni, men ni, men ni, e lan wout ou prale. Depi ou pral lan wout, ou sipoze prepare w. Paske m fèk tande yon nèg la ki di m konsa monchè l te gon moun li nan wout la k tonbe, se feblès ki lage l atè. Men ni, men ni, men ni, sa se benn. Tout e pou benn pote. Men ni, men ni, sa se benn. Tout se pou benn pote. Men ni, men ni, men ni. Si w wè ti sachè sa, ti sachè sa wouj sa, de ti sachè sa, se yon pistach ki gen ladan. Gen bon ti sèl. Men ni, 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 men ni. Pito w gen plis manje, e sa yo di m, ke ou genyen rad. Men ni, men ni. Tout e pou m pote yo la. Sa k nan katon, m pral retire yo nan katon. Wè sa m di w la, sa k nan katon m pral retire yo. Epi tou, m fè lari. Se konsa wi frè m. Men ni. Wè la, si n ap pran yon ti bagay la, si m fè yon ti leve bonbon an pou nou, n ap wè kantite ti somon m te chonje m te di nou an. Men ni. Men ni. Anlè l gon lòt ti vyann ankò. Men ni. Men ni. E konsa wi frè m. E konsa, men ni frè m. Tout se pou Ben wi. Tout se pou Ben frè m. Tout se pou Ben pote. Se zanmi nou Ben. Chay la rèd.